Nan Sent Izidò Factory Block, sèvis yo, yo enkonparab. Paske, otomatikman ou bezwen sab yo, kote w ye a, w ap annik sone Sent Izidò, y ap pote sab la pou ou lakay ou. E se yon seri de sab, yo fè l avèk yon seri de aparèy. Aparèy sa, se yon aparèy ki moulen sab. Gen sab otomatikman ou fin fè kay avè l, nenpòt gwo van kraze l. Men sab sa, se yon seri de wòch espesyal y al chache byen lwen, epi yo moulen sab la, yo travay sab la, menm tranblemanndetè pa ka fè l anyen. Paske blòk sa, se yon seri de blòk. Si w kase tèt yon moun avè l, l ap mouri. Li krikri. Se blòk yo ki gen jèvrin, ki gen nannan, epi ki djanm. Alò nan sans sa, Sent Izidò anpèchman mayas, sa fò l ap mache. Alò ou menm ki pa ta renmen regrèt bèl konstriksyon w pral fè, w ap chwazi Sent Izidò Factory Block. Tankou mwen menm anpèchman mayas, lè m pral fè kay mwen la, se Sent Izidò k ap pote sab pou mwen lakay mwen wi. Kote m ye a la, m annik pran kontak a Sent Izidò. Li pote sab la pou mwen tou wi. Alò ou menm ki ta renmen kontakte Sent Izidò, w ap kapab kontakte Sent Izidò sou nimewo sa yo, 34 13 42 96, 34 11 56 01, 34 11 56 04, 37 47 73. Babay.